Hosanna Boukole, Alléluia. Hosanna Boukole, Alléluia, Hosanna. Hosanna Limango, Alléluia, Hosanna. Hosanna Limango, Alléluia, Hosanna. Hosanna Mahombi, Alléluia, Hosanna. Se mwen menm ki Alléluia, Hosanna. Mèsi lavi. Navandaki na ngai ye, azabimeli ngai oyo, alobi na ngai, Nzambe azali na yo. Navandaki na ngai ye, azabimeli ngai oyo, alobi na ngai ye, Nzambe azali na yo. Pasola lole, Alléluia, Hosanna. Pasola lole, Alléluia, Hosanna. Kolo, loba lisusu, Alléluia, Hosanna. Loba lisusu, Alléluia, Hosanna. Mukaji mwa bantu, Alléluia. Bon bagay. Bon bagay. Jèn gason ke w ye, ou gen gwo avni, poukisa w pa chèche yon travay ou fè? Chèche yon travay ou fè. Yon jèn gason tankou w pa chita mande moun nan lari a. Alléluia, Hosanna. Kolo, sopa mafuta. Alléluia, Hosanna. Kolo, pasola. Alléluia, Hosanna. Yaka mpe longola soni, pasola lole, loba lisusu. Alléluia, Hosanna. Navandaki na ngai. Sa k gen? Eh, ann ale cheri, ann ale. Oh, ban mwen men pran tèt men sa, men sa. Eh. Son moun k ap mande li, li merite. Papi, papi, silvouplè, ede m non. Men, mesye k ap mande w gen foli al ba li lajan genyen konsa. Men non, babe, moun nan, son moun k ap mande li ye, nou te ka ba li sa, e pa anyen. Sa gade moun nan t ap mande. Jèn gason sa l pa ka travay? Men m te ka. Epi mesye sa vin kanpe devan nou. Si m konnen m te pase mesye yon kalòt, wi. M te ka nan sitiyasyon an tou. Mwen m pa renmen sa, sa k di w li pou yon vòlè mesye a ye. Ah, nou pa oblije. Kounya la menm pou mesye a vin pase pa devan nou. Ou ka sezi wè lè w te al ba li la, gade tout ti kòb ki nan pòch ou a wi. Nou pa oblije jije l sou aparans. Ou gen dwa yon kote tou e ou menm e li ka sove. Mesye a ka yon vòlè, ou pa dwe tanperaman sa fòk ou kite l ou menm. Depi w tèlman w gen kè sansib konsa, ann ale. E si w ta rive nan sitiyasyon e moun sa ka sove w sou wout ou. Ann ale. Ou konn lari a menm non baz. Lari a blanch la red. Nou pa ko wè okenn moun ap pase. E pa dat nou chita la pou nou pa wè okenn moun ap pase pou nou ta pran bagay sou li menm. E pa m ap di w sa la baz menm. Frajil la, m poko fin de maten non dò. E m pa ko wè sa m ap manje pita non. Sa de maten m poko manje non dò. E vye men sou lari a li ye baz. M poko fimen, m poko manje. E m poko bwè. Jodi e dimanch li ye fò m triye. Ou bon menm, tout bagay mwen sou lari a li ye. Bagay manje m bezwen la pou m pase nan bouch mwen la. Men tout sa m jwenn m ap voye anlè. A wè sa fimen an m ap pran. Tout sa mwen pase la, eh, fè a, ou mèt se chen. Se manman m m ap pran baz. Bon, alò a dat sa monchè, m poko manje, m poko fimen. Yo, yo, Sa w manje nan Li sou moun ankò la avèk gwo telefòn. Li pa ko konnen. E nan telefòn. Oh! Hey, mesye, mesye, ban mwen pale w. Men pa manyen m non sa. Oh, poukisa? Sa m gen m pa. konprann kòman. Ou pa wè menm deyò la chak mande a, lè m sot pase a, eskize wi. Wi, se mwen menm, pa deranje m, dakò? Woy, talè, ou poko ale konsa. Eskize pou tout sa m te fè, tout reyaksyon m te gen anvè w. Non, pa gen pwoblèm, ok? E sa k pase, sa w genyen? M panse si toutfwa lè ke ou te wè m t ap mande nan lari a, ou te poze m menm kesyon sa a, m t ap gentan gen chans pou m eksplike w. A, m panse ke ann nou bliye sa, esplike m sa w genyen. Paske tout sa w te fè, lè sa m te mal reyaji, m panse pa eskize. Ok. M panse ou ka wè m se yon jèn gason, pa vre? Wi. Ok. Sa mwen gen 10 an depi ke m pèdi fanmi mwen. M pèdi madanm mwen, m pèdi pitit mwen, m pèdi tout sa ke m te gen nan kay mwen. Oh! E kòman sa? M eksplike w. Yon jou m al travay epi pandan ke m nan travay la, mwen gen yon bon zanmi m ki rele mwen. Epi li di m, woy, Ti Papi, men dife pran lakay ou. Pandan m rive, pandan ke m ap rive, mwen pa gentan sove anyen nan kay la. Ni madanm mwen avèk de pitit mwen yo, yo tout mouri nan kay la. Depi lè sa a, tout sa m te genyen pèdi. Ayayay. M vin pa gen lechwa, m oblije lage kò m nan lari a m ap mande. Paske se pa sa m ta vle, m se yon jèn gason. M oblije. Woy, antouka, m panse m tande ase. Sa vrèman fè m mal pou fanmi w. Ay, bon, m panse Bondye li menm pa gen anyen li pa kapab fè, m panse Bondye ka rekipere tout sa w te pèdi yo, menm jan l te fè pou Jòb. Li ka rekipere tout sa w te pèdi yo. Bon, konnen se konsa lavi, bon, m pa t janm panse sa te ka rive. Non, ou mèt kenbe. Bon, m panse sa pa yon pwoblèm, m ka ba w sa, se pa yon pwoblèm, paske gade jan w sove m. Non, pa deranje w, pa deranje w. Non, ou mèt pran l, pa fè m wont. Se yon bagay a chak fwa m panse avè l. Woy, pa bezwen kriye. Pa bezwen kriye, pa bezwen kriye, leve pou ale. Ban mwen mase. Aleluya.